Pale de pwoblèm de kesyon tou. E m di yo ke m ta renmen ke yo diplike sa yo fè a dans d'autres communes, à savoir Pétionville, Port-au-Prince, Cap-Haïtien, Les Cayes, pourquoi pas. Paske yon initiative de ce genre, en tant que ministre de l'Intérieur, et au nom du gouvernement central la, au nom du président de la République, m salye l. Paske prezidan li menm li klè ladisu. Li mande fòk moun, tout moun sa yo k ap kreye anplwa yo, fò yo ba yo sekirite anndan peyi an davantaj pou yo ka kontinye kreye anplwa anndan peyi an. Mèsi. Atansyon, bon, de tout manyè, mwen ka di bon travay, siksè epi yon bagay konsa, m ta renmen ke m wè l ni konsa Kap-Ayisyen, ni konsa Lèkay, ni konsa Jeremi. Se yon bagay m ta renmen. E fò m klè avè nou, nou menm kòm manm de la presse parlée, écrite et télévisée ki la, fò nou kapab tou ankouraje bagay sa yo lè y ap fèt anndan peyi a. Fò n ankouraje yo paske li ra pou jwenn de moun de klas mwayèn ki met tèt yo ansanm e ki vle envesti anndan peyi a. Donk mwen m di w bravo pou sa. E m kwè ke prezidan de la repiblik la e premye minis lan ap salye yon tèl inisyativ de ce genre, paske yo vle kreye anplwa nan peyi a. E se sèlman pa la création d'emploi ou kapab diminye chomaj, ou kapab, pa la création d'emploi ou kapab diminye tou le phénomène de l'insécurité ki gen nan peyi a, an kèlke sòt. M di yo mèsi, mèsi medam, mèsi mesye, bon kouraj, met nan tèt nou ke mwen menm m kanpe avè nou e gouvènman kanpe avè nou. Mèsi.